Happy birthday! Hey medam, Lanmou Ayiti sa k ap fèt? M konnen jodi a se 2 janvye, n ap fete. M salye tout team nan nèt. Mete chapo ba devan nou medam. N ap fè yon travay, m konnen l vrèman difisil. Depi se pa fanm k ap vann kò sou rezo a, depi se pa fanm k ap danse ak kilòt, k ap fè de seri de bagay, li difisil pou moun konnen nou. E jan nou ye a, rete konsa. Paske depi w ap fè bagay ki pozitif, li difisil pou w rive. Men, m konnen gon jou kanmenm, n ap jwenn delivrans nou. M tande tout mesaj nou voye ban mwen. N ap di m kisa n ap andire nan dènye tan sa yo. M gen lontan m ap travay nan HMI la, m konn kòman sa ye. Sa vle di se konsa bagay yo ye, konsa ap toujou ye. E konsa bagay yo toujou te konn ye depi lontan. Pa gen anyen ki nouvo. Pa janm di ke dèske tèl moun pa sipòte w nan yon bagay, epi tou pou di w ap kanpe nan sa k rele sipòte fanm. Non, bagay sa a pyès. M konnen nou timoun, espri nou yon ti jan boulvèse lè nou wè jan de bagay sa yo. Men kenbe, kenbe la. 2024 la, 8 an li ye, bon travay, kenbe la pa moli.